Stéphanie. Pòt la frape. Toujou nan telefòn. Pòt la frape, al gade kiyès. Oh, cheri, kòman w ye? Anfòm, sa k ap fèt? Mwen byen, ou menm? Anfòm. Ki mirak? Ah, bon, m kontan, wi. Ah, wi. Bon m di papa m sa non. Oh, papa la? Li la. Oh, pa t konnen. Li la pou mwen di. Sa, pa gen pwoblèm. Ok. Sa va? Mwen pa moun ki vin wè m, wi. Nou fè l antre non, Stéphanie. Nou zanmi nou antre, ou pa ka kite l deyò non. Ok. Antre mon chéri. Oh, ok, baby. Yeah. Ou pa vin mal non. W ap chita? Oh yeah, mèsi. Ok, mèsi. Yeah, kòman aktivite yo ye? Bon, tout bagay la, nou la, nou konnen n ap fè efò. Wi. E fanmi an, yo anfòm? Wi. Ok, ok. Papa, m prezante w mennaj mwen. M pa vle m prezante li jodi a, m konnen w pral travay, m te wè w pa okazyon an pou te. Genlè linèt la k fè m pa byen. M pa ka ret jere lanmen an kachèt, papa, fò m. Sa w di la, Stéphanie? Fò m mete w okouran. Ou valè kòb m depanse nan ou menm? Papa. Se sa bout pye sa ou mennen ban mwen nan kay la pou mennaj ou? Li gen plas li nan sosyete a. Kounye m pral tire tout kòb yo la m te depanse pou ou la, Stéphanie. Pa minimize konsa, papa, pa minimize. Madanm! Madanm oh! Poukisa w ap fè tout bri sa? Vin wè! Vin wè! Men sa, vini! Manman, vini, vin pale ak papa m. Moun sa yo pa janm pa. Madanm, tout kòb nou depanse nan Stéphanie, men son bout pye li mennen ba nou nan kay la pou mennaj li. Sa gen kot mennaj la? Bonswa, manmi. Men ni, madanm. M anfòm, manman, m pa vle jere men an kachèt. Sa gen Stéphanie? Ban m fon ti chita. Ou wè sa m ap pale w la? Stéphanie, pou valè lajan papa w depanse nan ou, pou valè sakrifis nou fè pou ou Stéphanie, e sa w mennen bay papa w? Sa m ap di a. Ou wont Stéphanie. Eskize m wi. Li gen plas li nan sosyete a manman. Zye twòp pou nou. Tande, manmi, ban m. Zye twòp pou nou madanm. Gason m, vini. Men. Men tout kòb nou depanse nan Stéphanie, vini gason m. Ebyen cheri ou pale twò fò wi cheri. Fò m pale fò menm pou tout kòb m depanse nan Stéphanie. Men sa. Vwazen! Vwazinaj sekou! Cheri, cheri ou pa ka mete vwazen nan bagay la. Bagay vwazen. Vwazen sa nenpòt bagay ki pase la li toujou ap rakonte lòt. Bagay vwazen kot sak gen la nou pa ka diskite antre nou an cheri. Sak gen la papa, sak gen? Men tout kòb nou depanse nan Stéphanie. Men yon bout pyè li mennen ba nou pou menaje pitit gason. Ou konn wè jan m ap redi. E pa ou sa fè tout bri sa. Nou ka pale sa kalmeman bri sa. Kalmeman poukisa? Men papa banm di w, si yon moun gen yon pye sa pa vle di. Fò m rele vwazen an! Papa, non papa, pa rele vwazen non paske ou konn vwazen, ou konn vwazen deja. Nou, ok, ok, papa banm di w, papa banm di w. Kalme, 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 chita, chita. Chita cheri, kot sa k te gen la pou vwazen te ladan? Banm di w papa. Ou fè pitit la wont, sa se bagay pou n jere nou an fanmi la. Papa, papa, èske w sonje avan yè lè w te mete nou chita nou t ap pale ak manman? Wi m sonje. Lè manman, lè. Se pa menm bagay non pitit gason. Lè manman manman m pa t vle pou li an, sa w te fè? Wi cheri, Sa w te fè? Sa l di a s on gwo bagay. Sa w te fè? Bon, m te met tèt mwen ansanm, m te, tout pale m te pale, but m te vin, yo te vin konprann mwen, but yo te retire pye pran m nan fanmi an. E kounya, sa w fè la? Si w wè sa zanmi, ou mèt kòmanse bat isi a, wi, paske nou p ap pran bout peyi isi a, nou gentan kont, nou pa pral fè seleksyon. Ou mèt bay. Men si m renmen, si m renmen, m oblije. Ou renmen l, ou renmen l lan, kisa w ap pale m la? M pa konn bagay konsa. Nou gentan konn deja. Papa, papa, ban m di w. Pitit gason m chita. Papa, papa, ban m di w. Ban m eksplike yon bagay. Sa w ye la? Papa. Papa yo wa. Papa, ban m di w. Te pase yon pakèt kòb pou ap bat nou nay. Pou bout pyè sa w mennen ban mwen nan kay la. Papa, papa, silteplè, ban m di w. Ou se granmoun la, wi. Ou menm ki pitit mwen ou menm oubyen mwen menm ki pitit ou? W ap fè m nan moral la. Ou menm ki pitit ou, papa. E sa k fè, se paske m pitit ou ki fè m ka pale avè w. Ou se yon moun, m konnen w renmen moun. Men, ou toujou ap pale nou men kijan pou nou konpòte nou avèk moun. Mwen tout kòb m depanse, m ap travay di, leve ta. Papa, m konn sa. Sa, m konnen. M konnen w redi pou nou anpil ou menm avèk manman. M konnen manman m, ou menm nou travay, nou travay, nou travay di pou nou ka ede nou. Ou konprann? Men si jounen jodi an, sè m vin avèk yon moun la, m panse se pa konsa w ta dwe resevwa l, pa vre? Nou kont, nou pa pral fè seleksyon. Nou pa ka vin avèk yon bout pye ankò isi a. Papa. M konprann pè a. Bon, mwen menm gade m pa gade sou sa, malgre m wè m an komen, madanm mwen. Nan ki bagay konsa w ap vin antre m an komen? Nan ki bagay konsa w vin antre? Cheri, fò n konprann li, li gen rezon. E bagay si vwazinaj ta wè. Pou Stéphanie ap antre avèk bout pye sa nan kay la la. Li te pral fè tout moun pou nou sou katye a wi. Sitou vwazen nou gen dèyè a. Yeah. Sitou vwazen nou gen dèyè a. Men. Mwen menm m pa pral pran nan cho avèk vwazen. Vwazen, kòman w ye? M te mèt ap mande moun mwen wi. Vwazen sa, e Vwazen men. Men Stéphanie m wè kòman m travay di pou m fè edikasyon Stéphanie. Men yon bout pye l mennen ban mwen kòm mennaj isi a. Kisa vwazen? Ou andikape. Madanm ou andikape, pitit ou andikape, finalman se yon sosyete andikape. Men vwazen, e pa pou sa m te rele w non. Men sa m te di w la. Men sa m te di w la. Se yon sosyete andikape a pou jan pou nou redi pou pitit fi sa kounye a. Men vwazen, vwazen, menm ke se Ou rantre bouch vwazen, ou rantre bouch ou nou Men ou menm k ap antre nan fanmi moun. E pitit ou a, konsève. Vwazen gon pitit ki gen bout pye. Eskize m wi, ban m fon ti pale avè nou. M renmen pitit mwen an se vre. M vini m aksepte li mande pou m vin la. Lè m vin la m jwenn manman, papa, frè, sè andikape. Men ou rele yon vwazen ki pou m pa konnen l ki derespekte m, mal, li manke yon mèt. M pa konn kisa nou oblije, nou oblije e konsa nou reyaji avèk mwen. Mwen menm, mwen menm. M pa yon vagabon si m te ka just pran moun nan lari epi m pa t chwazi vin la. Frè m, mwen menm m konprann moun menm. Ou wè vwazen an ki vin la a, li gon pitit li ki gon sèl pye tou. Ebyen ok. Li gon pitit li gon sèl pye. M pa wè poukisa ou pou bagay sa yo. Papa, m konseye w al pale avè l avèk a de, ou menm avèk manman m paske bagay yo pap ka kontinye konsa. Si l vin la, si ou panse gen e tout moun k ap vin lakay ou? Yo deja konnen w gen move jan deja wi. Ou panse tout moun k ap vin lakay ou? Si w wè l ka vin la se paske gon rezon. Paske li gon avni avèk Stéphanie. M pa wè pou ki rezon tout bagay sa yo. Men nan sans sa mezanmi. Non, ou menm e konsa w ye. Vwazen, ou e pa kounya pou w ap di bon bagay de fanmi an. Paske talè a la ou t ap pale mal de nèg la. E pa kounya pou w ap vin di bon bagay paske tout moun nan zòn nan konnen se yon tripòt ou ye. Mwen di sa fò. Monchè pitit mwen, eskize m pa t konn si Sa kèl gen mawo sa sou li, li pran balon dò. So, na eskize m anpil. Nan fè fèzè kay moun. Bon, ou te, bon, e zanmi w ye, nou toujou ap jwe domino ansanm. Antouka, papa m ki fè sa, papa m t al rele l ap fè bri. Papa Esther a anpil wi. Antouka, antouka m kwè nou gen eskiz pou nou bay paske. Monchè pitit gason m, m kòmanse pou eskize m sa pase a. Dakò, pa gen pwoblèm. M eskize w wi pitit mwen. Nou tout son sèl moun. Mwen menm m pa t konn bagay la la. Men tout sa manman w te fè m wi menm. Ebyen cheri se lòm ye pran. Non pa gen pwoblèm, nou ok wi, nou ok, pa gen pwoblèm. Ebyen sa ye, n ap fon chèn solidarite. N ap fon chèn solidarite. Mezanmi, n ap di leve vwa nou ansanm pou nou di. Aba diskriminasyon sou andikape! Mèsi tout moun ki gade video kounya map mande nou pou nou al abòne avèk chanèl youtube lan al bonm love la sou youtube lan e pa bliye tou pou achte yon pwodwi Tina pwodwi kreyòl konsa wap sipòtem mèsi.